Depi kèlke tan sou entènèt la, nou ap kleyonnen ke gen yon gwo aktivite ki ap fèt nan Columbus, Ohio. E se pral pou dimanch k ap 24 out la. Mwen pa moun ki pi byen plase pou pale de aktivite sa a. E pour cela, mwen fè m le devoir pou ke m kapab genyen yon gwo bishop ansanm avèk mwen. Se li menm jodi a mwen envite pou ke nou kapab vin fè yon ti pale de aktivite sa ki ap fèt nan Columbus, Ohio, dimanch k ap 24 out k ap vini la. Avèk mwen, medam, mesye, Chérubin Réginald, bonsoir. Se yon plezi pou ke nou kapab resevwa w. Brother Jean Renald, bonswa. E se yon onè, se yon privilèj. E mwen di w mèsi pou okazyon sa ke ou ban mwen e pou nou ka pale e de aktivite sa ke n ap genyen nan dat k ap 24 out 2025 la, si Dieu le veut. Enteresan. Men byen avan ke nou rantre nan aktivite a pou 24 out, ann nou fè yon ti pale de MVP. Lè nou di MVP, kisa li ye an swa? Ok. M sonje se lane dènyè, I think li te 2024, ke mwen genyen youn nan mesye yo ki avè m la, epi li te vin lakay mwen. Li di, Chérubin, sa w panse si nou mete yon pwodiksyon sou pye e ke pou nou kòmanse fè des activités évangéliques nan Ohio, because se pa yon bagay ke nou vrèman gen. Epi se de la etan nou kòmanse pale, nou kòmanse di, bon, men kijan nou ta sipoze fè ke bagay yo, men kijan ke nou ta sipoze fè òganizasyon yo. Epi se de la etan, pandan ke nou planifye pwogram nan, nou planifye, nou pale avèk atis yo, epi nou di, men non, fòk nou gon non pou pwodiksyon an. Epi se konsa nan pale, epi m di, bon, Ezekiel, kisa w panse? N ap rele pwodiksyon an Miraculous Music Production. Then li te di m, bon, se yon bèl ide, epi se konsa ke nou kòmanse, men nou pa gen anpil tan depi ke nou kòmanse avèk inisyativ lan, men nou kwè ke Bondye prale lwen avè nou, sèl sa nou konnen. Ok. Mentnan, pou moun ki petèt se premye fwa yo pral dekouvri vizaj sa ke y ap gade asou ekran yo la, Réginald Chérubin, se kiyès? Bon, mwen se Réginald Chérubin, e mwen se yon mizisyen, mwen se yon etidyan egalman, mwen lekòl, e nan jou k ap vini yo, nou gen pou nou gen yon lisans k ap pran tan, but nou gen pou nou gen yon lisans nan men nou kòm doktè, e n ap avanse. Sa di doktè, medsen? Yeah, medsen. Ok. Yes. So, yeah. So, n ap avanse, e nou son moun, nou se youn ki renmen Bondye, e ki make sure ke tout sa nou ap fè, li gen yon estrikti, yon estanda, yon disiplin, paske nou kwè premyèman, e rezilta ke n ap bay la, li dwe pozitif, e li dwe fè yon enpak. E, yeah. Ok, enben, mentnan, ou mete sou pye, ansanm avèk yon ekip sètènman, MVP, ki se Miraculous Music Production. Anndan ekip sa a, kiyès nou kapab jwenn? Bon, aktyèlman nou ap grandi paske se te sèlman mwen menm avèk frè Ezekiel, but nou gen yon gwo potorik gason dèyè nou tou, ki toujou make sure ke li di nou men kisa ke si nou fè ki ap bon, ki ba nou konsèy, ki ba nou sipò li, ki se Pastè Omri. Pastè Omri Macena. Macena, yes. E se papa nou dan la fwa. E nou ap grandi, nou gen de staff ke nou ap planifye pou nou met sou pye ki la deja. E nou just poko fè li, you know, ofisyèl, men nou kwè ke pwodiksyon an li ap grandi jiska prezan. E pou sela, nou deside pou ke nou kapab lanse pwodiksyon an avèk yon gwo aktivite dimanch k ap 24 out la. Ann nou fè yon ti pale de aktivite sa a. Poukisa 24 out, poukisa Ohio nou chwazi pou nou demare? Yeah. Apa Pastè Omri, jan m di l lan, ki rete Indiana, pa twò lwen non, I think 2 zèdtan edmi. Men se la ke nou ap evolye nan Ohio. Men se yon pwogram nòmalman ki te sipoze fèt depi 24 me 2025 lan ki sot pase la. But unfortunately, avèk pwoblèm imigrasyon ki te genyen isit, so nou te just vle make sure ke nou nou fè moun yo santi ke yo safe, ke yo ka pran lari an dabò, paske te gen yon pè ki t ap sakaje. E, yeah, so se sa k fè ke se la nou fè l, e nou te jije ke pale avèk Sè Rosna, pale avèk Pastè Amiel, se ap vrèman yon bon, yon onè, yon, you know, m ta ka di yon chwa pafè pou nou te kòmanse. Men m kwè ke tout sa k fèt premyèman, se paske Bondye te vle l ki fè l fèt. Paske si l pa t nan volonte Bondye, m te ka al pale avèk ni Sè Rosna, ni Pastè Amiel, e ke tou lè de pa t disponib nan moman an, oubyen. Bon, ou tou antisipe la, nou pral tou pale de moun ke w ap gen ansanm avèk ou nan aktivite sa. Premyèman, ou pale de Pastè Amiel e Psalmis Rosna Jocelyn. Poukisa chwa sa yo? Ni Pastè Amiel, ni Sè Rosna, e se de moun ke n ap swiv lontan. Se de moun ke nou vrèman apresye. E m panse ke premyèman se te yo, bon, dirèkteman se yo Bondye te vle pou nou te kòmanse. E m kwè ke se sa k fè ke depi lè nou di n ap lanse pwogram nan, e nou te gentan nan tèt nou, Sè Rosna, Pastè Amiel. So, nou kwè ke si se, gon rezon pou tout bagay, e nou kwè ke se paske Bondye te vle se sa, se chwa sa k pou fèt, e ke li mete l sou kè nou, nou fè chwa, e chwa a mache. Mizapa Rosna Jocelyn e Pastè Amiel Rosilien, kiyès ankò n ap genyen nan aktivite sa? Bon, n ap genyen yon gwoup ke nou menm mizisyen bò isi an ki rele Grace of God, ke nou pa moute lontan, men se de mizisyen ki vrèman konpetan ki nan gwoup lan. E mwen menm espesyalman, m se batè gwoup lan. E nou te di, you know what, I think se ap vrèman yon bèl inisyativ pou ke nou ta fè Grace of God pèfòme nan aktivite a. E n ap gen egalman avèk nou Sè Rebecca Gilbert, se Sè Rebecca Gilbert, e ki ap avè nou tou nan pwogram nan, k ap gen pou l pèfòme tou. A ki lè n ap demare? N ap demare a 5 è nan aprèmidi. 5 è, e n ap fini a ki lè? E, bon, pou m pa bay yon bagay ke m pa vle, you know, respekte, anpil fwa nou konn kòmanse, menm ke se yon konsè premyèman, misyon nou se pa just fè konsè mennen moun, men misyon nou se al chache nanm avèk mizik, avèk sa nou ka fè yo. Sa ka rive nou lanse l 5 è, nou di a 9 è n ap fini, epi Bondye fè yon lòt travay. Li di nou n ap fini nan, se lè l vle l fini an pou l fini. Bon, nou panse ke, honestly, nou pa t fikse yon lè ke men ki lè nou sipoze fini, men nou kwè ke n ap rete sou direksyon Bondye, e lè li di nou fini sa, n ap fini. Donk nou kite letan pou Sentespri li menm li kapab flow anndan aktivite sa. Mentnan, ann fè yon ti retounen sou Ohio. Dènye tan yo, byen ke se pa nan Columbus, Ohio, men nan Ohio te gen ti pale anpil sou Ayisyen k ap viv lòt bò a. Fè yon ti pale nou de Ohio rapidman, Reginald. Bon, e Ohio se yon state ke m antre ladan l depi an 2020. Se yon state lè m rantre, e menm avan menm ke m te rantre, li pa t vrèman yon state ki te chaje avèk Ayisyen. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, e se yon state ki vrèman avantaje tou. Epi se konsa, youn vini, youn kòmanse mennen lòt. Men se yon bagay ki te di, m panse ke gon bagay ki di, nou pa janm tire wòch sou mango vèt, e chen pa konn jape machin ki kanpe. Men nou kwè ke si gon bagay k ap di, se pa paske nou se pèp ki pi mal lan, men se paske petèt gen yon bagay sou nou ke yo wè ki pa vle fè enpak e ke yo ka chwazi fè nenpòt akizasyon. Men se yon bagay ki te vrèman twomatize nou e se yon bagay ki te vrèman mete nou nan pozisyon ke nou di nou dwe fè plis pridans ke posib e nou dwe rete plis veyatif. Men se yon bagay ki de fason negativ a te, m panse menm kon Ayisyen pa t ap viv Ohio, li sipoze afekte yo. E de lè nouvèl sa a te pran lari a jodi a, kòman moun yo ap viv nan Ohio? Bon, m panse ke sila yo ki dwe fè prekosyon, yo fè prekosyon, paske w konnen pe enpòt sa k rive, n ap toujou jwenn kèk ladan yo k ap fè ti dezòd kanmenm. Men m kwè ke depi lò, Nou konn Ayisyen nou yo. Oh yeah. Men nou konnen depi lò, e m pa kwè m vrèman tande move nouvèl bò kote pa m, sitou nan zòn kote ke m rete an de Ayisyen. E m kwè ke sa li pote yon, m ka di yon koreksyon de sa ke mwen menm mwen tande e konnen. M panse ke l pote yon koreksyon paske Ayisyen yo yon ti jan plis e ralanti sou jan ke yo ta dwe ap fè e you know, de seri de bagay ke yo pa ta sipoze fè. M kwè aktyèlman yo plis pridan ke avan. M anvi mande w yon aktivite konsa, konbyen kòb yon moun ap bezwen pou l patisipe ladan l? Bon, e s on pwogram ki vrèman à la portée de tout moun, se sèlman 30 dola, men gon bagay nou toujou renmen di, e nou pa vle yon moun santi ke 30 dola vle di ke fò l genyen l pou l vin nan pwogram nan, ou se peye l peye pou l vin nan aktivite a. Paske premyèman, objektif nou pa pou nou fè kòb, e objektif nou se pou nou Se mizik nou fè, se pou nou ramne nanm avèk la mizik. So, avèk 30 dola yon moun kontribiye pou li kontinye ankouraje sa k ap fèt la pou dè obligasyon ke nou gen. Men a 30 dola sèlman, moun nan ap gen aksè pou li, you know, vini adore avèk Sè Rosna, avèk Pastè Amiel, ke de moun Bondye ap itilize anpil, epi gwoup Grace of God. Le tan, Brother Chérubin, pou ke ou kapab raple moun yo adrès kote aktivite sa ap fèt nan Columbus, Ohio. So, aktivite sa l ap fèt nan 6815 Flag Center Drive, Columbus, Ohio, 43229. Ki se nan legliz HOSCC, House of Safety Christian Church, dirije pa pastè. E n ap ankouraje tout moun, e lè nou fè yon aktivite evanjelik, premyèman, entansyon nou, se dabò mete tout kretyen ki ansanm yo an koneksyon avèk atis nou yo, paske mwen panse ke se yon bèl bagay, e se youn nan mwayen ke nou ka ankouraje yo, dè ke nou mete vwa nou ansanm pou nou vin sipòte lè yo yon kote, lè y ap jwe kèlkonk. E nou di tout moun vini, nou pa kwè ke w ap regrèt. N ap non sèlman jwe mizik, men nou p ap bliye espirityalite a non plis. So nou di w mèsi, frè Jean Renald, monchè, mwen apresye sa, e mwen apresye le fè ke ou kenbe nou tight, e ou pale avè nou lè w dwe pale avè nou, e pou avansman pwogram nan. Mèsi anpil, e nou swete ke Bondye ap beni w.